Nou di nou renmen. M pa koze avè w, pa wè mari w. Kote m? An fraz men la, Papi G. Papi G, ann ale. Papi G ap mande m renmen lontan. Kounye a nou renmen. Papi G, ann ale. Papi G. Fè ti jwèt avè m tou, Papi G. Nou renmen. Papi G, ann ale. Papi G. Eh, Papi G. Papi G. Ta renmen menm jan avè m, ki ta renmen antre nan Monit, ou gen yon grenn bagay pou fè. Ou pa bezwen rèv ou reyalize, just kontakte m. Ekri m yon email oubyen kite nimewo telefòn ou. Lavi an difisil, se vre, men fòk ou batay a lavi an pou reyisi. Ou konprann sa m di nou an? Travay di. Sa ap ede nou pwogrese. Pa dekouraje, fòk nou lite. Nou gen yon rèv, nou gen yon objektif, fòk nou travay. Bisous guys! Li swiv mwen depi m fè. M te konnen sa, m te konnen. Pa gen babèt nan peyi non. Ou wè sa kare poul la pa ye? Non, se pa menm yo ye. Se pa paske ou fèt nan fanmi rich, ou oblije ap rabese nèg yo. Okontrè, se nèg la. Sa pa pou nèg la. Nèg la se konsekans. Nou pral sòti yon ti seri la ki tèlman bèl timoun. Ret branche! Jodi a la nou pral sòti yon bèl ti seri pou nou. Pa bliye al abòne a chanèl la guys. Wè? Nou pral travay pou nou. Ok!